La kounya, m vle w di m, fè yon ti eksplike m, lè w ap fè lanmou avèk mennaj ou, kòman sa fèt? Kòman sa fèt? But, mwen menm, mennaj mwen konn sa deja, mwen se yon akwo sèks, mwen se yon obsede. Ou renmen fè bagay anpil. Anpil. Defwa mennaj mwen konn rele anmwey mwen. Men. Mwen pral ba w rezon ki fè ke degoutans mwen pou gason rive nan limit sa. E mwen gen konbyen rezon m ka di? Ok. Mwen gen premye rezon an ki se mwen se yon pitit vyòl. Papa m, an menm tan li se tonton m. Donk se yon tonton ki vyole nyès li ki fè m. Mwen leve nan fanmi adoptif. Kote ke mari grann adoptif mwen vyole m a 8 an. Mari? Mari grann adoptif mwen. Vyole w? A 8 an. Li revyole m a 15 an. Ah bon, men, ou ka kontinye. Li revyole m a 15 an. Epi mwen te nan relasyon ansanm avèk yon jèn gason kote ke, men kòmsi m te ka di w, a tout moman m pa t vle, men m te still vle relasyon an paske m te kòmanse sibi twòp diskriminasyon, twòp moun ap di, m se madivin, m te sesi, se sa. Malgre sa, tout sa m te fè, so, men lè m vin wè sa pa ka mache, m oblije bay vag ansanm avèk li paske li te fè m yon bagay ki te vrèman absid, kote ke li te menm eseye kòmsi rale zam sou mwen. Donk. Ki de tout sa w ap eseye esplike m la, se rezon ki fè jodi a ou se yon lesbyèn. Non, se pa. Natirèlman, mwen ka di ke mwen lesbyèn. Paske santiman m ale vè fi. But oparavan, mwen ka di m te biseksyèl. Paske oparavan, byen ke biseksyèlman, m ka plis avanse biseksyèlman, se te yon biseksyèl 95 pousan. Nan sans m di w 95 pousan, m te panche vè fi a 95 pousan, vè gason a 5 pousan. Men sensèman, sèt, m konn wè yon gason, m di waw ti nèg sa bo, this that. Men next time ke m sonje. Non, te di m sa, te di m sa, te di m sa lòt ap moute machin. Sa poko gen 3 jou. Wè, sa vle di, ou gen dwa wè yon gason. M like, m di shit, ti nèg sa gen bèl plis, this that. Men next time ke tout sa m sot eksplike w yo monte, yo chanboule m. Men kòmsi sa fò m kòmsi pa gen plan mwen menm, se paske manman m te toujou ban mwen konsèy, pa kite pase w mennen w. Pase rete pase. Si m t ap gad sou pase, m pa kwè ke jan mwen ye jodi a, jounen jodi a, jan ke m ka pale, mwen pa fyè pou m di ki moun mwen ye, m pa kwè m t ap rive la. Ou poko janm espere konte a gen yon pitit ou te renmen avè l? Wi. Se youn nan rezon ki fè m di w ke se pa an Ayiti. Paske mwen, mwen kòmsi, mwen pa pral bay yon gason Ayiti moute sou vant mwen pou l kouche m. Aprè sa pou m di l m pa ansent pou li, m pa dis m pa dat, m pa pral rive nan sa. Alòske, aletranje, gen kote menm, yo fè sa. Yo vann spam konjle, pase l nan mikwo-onn, tou sa. Yo kòmanse, lè sa, ou p ap konnen ke gon moun ki pral vin di w sa se pitit, sa se dis, sa se lè. Paske. Kidonk, pitit ou t ap renmen gen, ou t ap swete se Dylan li rele papa. Wè. Paske, li gen. Ok. La kounye a, m vle w di m, fè yon ti eksplike m, lè w ap fè lanmou avèk mennaj ou, kòman sa fèt? Kòman sa fèt? But, mwen menm, mennaj mwen konn sa deja, mwen se yon akwo sèks, mwen se yon obsede. Ou renmen fè bagay anpil. Anpil. Defwa mennaj mwen konn rele anmwey mwen. Men. Lè w byen avan, lè w di ou renmen fè sèks la, anviwon konbyen tan ou ka pase konsa ap fè bagay? But se pa kòmsi kantite tan. Ou fè l souvan? Mwen just, wè. Ou fè l souvan. Ok. Ok. E, kòmsi mwen klitoridyèn. Ok. E m donk, mwen plis renmen kòmsi lè mennaj mwen pati plis tan nan klitoris mwen. Renmen lè l ap woule bagay la. Lè l ap woule, lè l ap souse l, tout sa. Wè. Yeah. E mennaj mwen renmen kòmsi lè mwen fè ayisyen sou li. Ok, e ann fè yon ti avanse. Men, la kounye a, m vle w di m, kòman sa fèt lè ke w ap fè lanmou avèk mennaj ou? Kòman sa kòmanse? Kòman sa fini? Fè yon ti pale avè m. Kòman sa kòmanse? Kòman sa fèt? Le plus souvent, lè m kòmanse fè lanmou ak mennaj mwen, se toujou diskisyon. Paske, kòmsi, li kaprisye anpil. M gen dwa di l, m anvi depi kòmsi. Li stil, l ap fè stil, li di m pa sou sa, li pa sesi, li pa sela. Pou l ka fache, w ka dèvi kan l fache avè w. Ah, se fache pou l fache. Li toujou montre ke li pa sou sa. Donk ou menm ou pi cho ke li. M pi cho ke li. Men kòman sa pral kòmanse la kounya? E men le plus souvent se mwen ki toujou kòmsi swa m moute sou li. Men le plus souvent gen defwa lè m wè l pa sou sa tout bon. Lè m wè kòmsi l ap fè stil tout bon, m just retire l sou men m. Ok, ou kòmanse manyen l oubyen li kòmanse? Li manyen l avan oubyen li manyen l avan? Next time li kouche bò kote l la, m kòmanse manyen l epi li menm, li avantire l. Ok. E la kounya, w ap pale de avanti a kòmanse. Donk, men ki. Kòman nou fè bagay yo? Esplike piblik la. Kòman nou fè bagay yo? Pa gen anyen pou kache la. Gen de fason. Se, gen defwa nou itilize sextoy, gen defwa nou pa itilize sextoy. Tankou mwen, m pa tèlman like li. Ou pale de sextoy la la. Yes, m pa tèlman like li. Rezon? Paske m pa renmen sansasyon an, but m toujou di, but si m te, si m te kòmsi, si m te vle kòmsi se yon bagay k ap rete m, but m prefere m te pran gason. Ok. Kidonk ou pa fè l avèk sextoy? M fè l avèk sextoy paske mennaj mwen fè l, men m pa like li. Ok, kòman ou renmen l ou menm? M plis renmen kòmsi lè mennaj mwen ap karese m. Ou panse ou jwenn feeling sèlman nan touche m? Ya, fè plezi nan kou mwen epi sa va. Sa va. Wi, paske mennaj mwen konn ki, mennaj mwen konn tout kijan pou l manyen pou l fè m voye. Si w wè l pa fè m voye, konnen li pa vle. San pa gen pyès fwotman, pyès anyen. E mwen menm sa avèk mennaj mwen, nou fè sa anpil. Yeah. Ak kapòt ou san kapòt? San kapòt. Nou fyab gras a Dye. Nou fyab, men nou fè lòt kote. Men kiyès nan nou ki pi renmen, kiyès nan nou ki pi renmen sa? E lè n ap fè lanmou, kiyès nan nou ki vini avan? Nou tou lè de renmen l. But sa pral depan de kòmsi nan, sa pral depan de kòmsi level la. Gen defwa se mwen, gen defwa se li ki vini avan. Ki vini avan. Men ou menm lè w ap fè lanmou, kisa w ap chèche? Kisa w ap chèche? Ki pati vrèman, vrèman lè l touche w pa ka reziste? Bon mwen menm, pou mwen menm tout kò m nèt. Depi yon moun touche m. Depi kòmsi yon moun twò. Men sa ka toujou rive yon moun bède mwen m pa santi anyen non. Men pou mennaj mwen kòmsi gen de kote, mennaj mwen te mèt kòmsi se jwe l ap jwe avè m. Ok. Li just touche m yon kote epi. Tankou ki kote konsa? Bò kou m. Ok. Bò kou sansib anpil. Anpil, anpil, anpil. Non, ou pa bezwen touche. Ok, e sa vle di se konsa ke nou fè bagay yo, donk e monte sou kabann, li konn fè ti kapris, li pa toujou dakò, lè li pa dakò, ou fòse l fè bagay yo. Men lè n ap fè bagay konsa. M pa fòse l. Li vin deside l pou kò l. Ok, li vin deside fè bagay yo. Lè n ap fè bagay konsa, ki kote? Lakay ou, lakay li, nan otèl, ki kote, nan ki andwa? E nou fè l tout kote. Nou fè l lakay. Gen defwa nou konn kite lakay nou, nou vin ap dòmi nan aswè a. Ah bon? Ya. Yo pa fin pran moun nan? Yo aksepte de fi antre nan otèl? Le plus souvent avec beaucoup de difficultés. Avec beaucoup de difficultés. Men kòman ou konprann sa ou menm? Lè w gen mennaj ou. Li pa fè sans, paske ou konn sa k fè l pa fè sans? Fòk yo omwen yo ka konprann ke santiman moun nan se santiman l. Like, m gen dwa pa deside se ak yon gason m renmen, se ak yon fi m renmen. E next time ke mwen menm ansanm avèk mennaj mwen, ou gen otèl. Otèl se pa, ou wè nòmalman, edikasyon seksyèl nou pa fèt ditou. M pral montre w a yon tèl pwen edikasyon seksyèl nou pa fèt. Li pa fèt a yon tèl pwen ke, imajine anpil moun ap kouri pou y al nan yon maryaj, poukisa pou yo wè mari a madanm k ap bo, alòske moun nan chak jou l ap bo lakay li. Ou wè tèlman edikasyon seksyèl nou pa fèt. Men kijan ankò edikasyon seksyèl ou ap fèt? Kijan w konprann moun nan tèlman gen krentif ap sot nan otèl avèk yon fi, l oblije bay fi a pran devan oubyen l pran dèyè oubyen fi a pran dèyè l pran devan? Tout sa se son de krentif nou pa gen edikasyon seksyèl. M pa ka sot fè bagay yon fi menm ke se te yon bouzen pou m pa like, pou m pa ka alèz. Men ou menm lè w ap sot nan otèl avèk Dilana, se ankò ki difisil. Nou still toujou kole. Ever moun ki pale ou pale, but byen ke diskriminasyon an di sèt. Men kòmsi se moralite, next time ke moral ou wo, li p ap fasil pou moun atenn ou. Se moun k ap better pale. Ok. Ki kote selon ou menm ki pi dwòl, ki pi bizar ke nou konn fè bagay deja? Pi dwòl, ki pi bizar. On lye ke moun pa ta panse. Non, e sèl de kote sa, lakay nou otèl. Nou fè bagay. Sa poko janm rive yon moun parèt sou ou ki nan yon pozisyon difisil? Non. Non. Sa vle di toujou fè bon jan planifikasyon. Se pa yon planifikasyon, but nou gen chanm, so chanm rete chanm pèsonèl. Lakay ou, lakay li? Wi, lakay li. Kòman w konprann sa si toutfwa w ta parèt sou li t ap fè bagay avèk yon lòt fi? M ap tiye li. Sa pase ou jalouz anpil? M pa jalouz ankò, m toksik, m fou, m fòl. Ah wi? Yes. Sa poko janm fèt pou ou? Ki pi gwo sèn de jalouzi ke w fè deja? Non, jalouzi nan sòt anpil. M gen dwa just ap mache avè l nan lari, yon fi gade m. Fi gade l souvan lè w ap mache avè l? Anpil. Men èske, ok, ban m byen make. Èske sa rive deja gen yon moun ki file w, yon moun ke petèt ki montre ke l se yon etero, men lè ke li vin konnen w se yon lesbyèn ou se yon madivin, li file w an kachèt, yon fason pou moun pa konnen ke li se yon. Sa rive m souvan, paske gen anpil fi kòmsi ki konn ekri m, lè konn ap pale. Epi, paske le plus souvent lè yon moun ap pale avè m, m tou di w men nan ki bò m kanpe. Epi l di m, bon ok, mwen m pa renmen bagay sa yo. M jis anvi zanmi w, èske n ka zanmi? M di l pa gen pwoblèm, but sa ka toujou rive n zanmi. Epi le plus souvent sa konn sa konn rive m se paske m konn just post yon bagay sou stati. Epi se lè sa, this that. Kòmsi gen defwa tou. Ou post yon bagay sou stati, tankou kisa? M gen dwa post yon video kote de fi ap bo. M gen dwa post yon video Eliante avèk Keyla, yon koup ke m, yon koup ke m swiv kòm modèl mwen pou m konstwi koup va yo. Paske se yon koup mwen vrèman renmen. Epi, moun ki te di li etero a. Paske le plus souvent mwen menm, men kijan sa konn rive m. Mwen m pa konn, yo pa konn file m. Sa ka toujou rive, moun nan di m li etero. Li di m li pa renmen fi. Epi, nan demen oubyen nan aprè demen, li envite m lakay li. W ale? M al lakay li. Epi rive m rive lakay li, kòmsi li te met men sou mwen. Ah bon? Gen de fwa m aksepte, gen de fwa m pa aksepte. Paske ou te gentan di m non, m pa renmen. Lè w aksepte, kòman sa fèt? Just one night stand. Ok. Li pa kontinye, nou tou renmen? Li pa kontinye? Non, just one night stand, sèl moman. Paske mwen menm toujou gen moun sa m gen mennaj. Kidonk. M pa gen mennaj, m gen mari. Ou gen mari. Li pa di, li petèt posib pou pase yon nwit avèk yon moun? M te konn fè l. Paske m pa kache ba nou, m te vakabon anpil. Anvan m te gen Madiane, m te vakabon anpil. Men next time ke m te gen Madiane, tout jan, kòmsi jan w wè l lan, li posesif anpil, li jalou. Sof ke jalouzi la, li fè l an soudin pou mwen, nou pa konprann. Pa konnen si ke jalou, se sa? Yeah. Sa ki ekri nan blas ou? Bad gyal. Se Dylan? Bad gyal. Sa sa vle di? Move fi. Ah bon? Ou panse ou konn son move fi? Yeah. She is my team. M gon team ki rele team bad gyal. Ah bon? Men poukisa se nan kategori sa? Kisa k fè ou wè an ou menm ou son move fi? Se pral tanperaman w. Move fi, kòmsi se pa sèlman yon fi ki bouzen. Kòmsi gen de jan yon moun bad, gen de jan kòmsi yon fi gen kran, li pa may pou l fè ever sa li a, ever jan li a, kote l ye a, ou oblije sou nome moun sa yon bad gyal. Yeah. Men, di nou non, ki relijyon ou konn al legliz? E m katolik. E yo asepte sa nan legliz kote w mache? E menm ke yo pa t aksepte l, yo pa t ap ka pouse m nan legliz la. Ok, wi, sa se si. Yeah. M sonje ke mwen te nan yon koral, yo mete m deyò nan koral la. Poukisa? Paske yo aprann mwen renmen fi. Ah bon? Yeah. Ou te file yon moun nan legliz la? Non. Just paske yo aprann m renmen fi. Men la ou santi ke yo vyole dwa w? Exactly. Ok. Paske m renmen fi, m nan koral, ou pa ka mete m deyò. Ok. Ok, men si sa pa nan mache nan prensip legliz la, menm si legliz la pa dakò sa. E le pire. Ou vyole yon prensip nan Bib la kanmenm. No, ke sa m pa renmen, kòmsi, le plus souvent moun ou wè k ap kritike lesbyèn yo, bisexual, trans, intersex, etc., les gays, le plus souvent moun sa yo ce sont des moun ki nan kominote a men an kachèt. Donk, yo mete m deyò nan koral la, an pansan ke mwen se yon lesbyèn, tandis ke gen plis ke mwen nan les, gen plis ke 5 a 6 nan gwoup la ki sa. K ap pratike sa tou, men an kachèt. Exactly. Sa vle di. Donk, just paske se mwen ki parèt lan, sa bay pwoblèm. Ok. Ok, sa vle di, ou panse sa se yon ipokrizi? Men si w ap, kisa w t ap renmen ke, ki evolisyon w t ap renmen ki genyen nan kominote a? Mwen like, gen anpil moun ki panse kòmsi lè kominote a ap revandike pou dwa, yo panse se dwa kòmsi pou yo ba ou aksè maryaj, pou yo ba ou aksè this that, se pa sa. Kòman w konprann, ann pran egzanp, tou dènyèman, m sonje mwen ansanm avèk mennaj mwen nou te pral lwe yon kay. Epi just paske li gen stil gason, mesye a wè nou parèt, li di konsa li pap lwe bèt sa yo kay li a. Donk, oryantasyon seksyèl yon moun pa ka anpeche l rete kote l vle, pa ka anpeche li travay nan ever biwo li a, paske oryantasyon seksyèl ret oryantasyon seksyèl yon moun. Oryantasyon seksyèl yon moun pa kalifye ki moun ou ye vrèman. Sa se klè. Ok. Fon ti poz di mwen. Mwen ale. Mwen kontinye. Ok. E fon ti pale avèk piblik la, e si toutfwa moun ta renmen rankontre w, si toutfwa gen yon, petèt yon gason ta, yon fi gason. Yon fi gason. Ki renmen w, ki ta renmen rankontre avè w. E sa m ka fè? Ba yo nimewo, yon adrès avèk, yon adrès ke yo ka. Ok. So, m te vrèman kontan la avèk nou. E ever moun ki ta kòmsi anvi kominike ansanm avè m, ki ta anvi pale ansanm avèk mwen, e nimewo telefòn mwen se 48 99 33 27. E 48 99 33 27. So, ever moun, kèlkeswa jan w ta vle pale an, mwen la pou m tande w. E si se yon konsèy kòmsi ou santi kòmsi ke ou gen yon santiman pou fi, kòmsi ou ta santi ke ou vrèman twomatize, ou ka rele m, ekri m, e m ap fè kòmsi m ap ede w. Ok, mèsi. Mwen te kontan la avèk nou.